Frè, sè yo, bonswa, bonjou. Bienvenue à mon canal de YouTube, Amos El Conquistador. Moman sa, sa se moman pou nou ka prepare nou pou nou rankontre Bondye. Men nou dwe fè bon izaj de tan an pou nou pwofite pandan kondisyon mòtèl la. Paske li kapab vini lanwit, epi nwit tenèb la gen dwa parèt, okenn travay pa kab fèt. Pou rezon sa, pandan n ap prepare nou pou espirityalite a, pandan n ap prepare nou pou segonn veni an, n ap bezwen prepare nou sou tè a dabò. Paske nou vini sou tè a pou n ka fè bòn eksperyans, non? Gen posiblite pou n kab travay darachpye. Travay. Etidye si nou gen kapasite pou nou etidye. E sa se pa moman nan jenerasyon sa, jenerasyon ki pi entelijan de tou lè tan, k ap met espwa sou sè Miami, sou tonton Miami, sou kouzen yo Miami, sou sè yo gen an Frans, eksetera. Men sa se moman pou nou kapab prepare nou davantaj, pou nou kapab travay pou nou menm. E a pou moun n ap travay pou nou menm, pou nou fè edikasyon pitit nou, otreman di pou nou fè edikasyon tèt nou, si jamè nou pa t gen paran ki te fè sa pou nou dans les annales du passé. Sa se pa jou pou nou rete sou Facebook, pou n ap fè bèl mèvèy, tout sa. E se vre teknoloji a à la portée de tous, Facebook à la face du livre, e gen posiblite sou Instagram, gen posiblite e pa ale sou rezo sa yo pou granmesi. Si w pa gon bagay w ap fè. Gen posibilite, si w pa fè bon izay de tan sa ke w genyen an, ou pral rive lè w rive nan 50, 60 an, posibilite ou p ap otonòm. Lè w pa otonòm konsa li pa bon. Ou pral gen 60 an, pou lè w bezwen achte tèl bagay, se moun ki pou fè l pou ou. Sa vle di a 60 an, sètadi li nòmal pou w gen yon ti machin. A 60 an, se lè pou ap deguste sa w te fè. A 50 an, sa se pa lè pou prèske ap travay a moun ankò. Pou rezon sa, w ap bezwen travay darachepye. Ok, travay. Nenpòt ti travay ke w ta fè a, ban m di w, wè 5 dwèt sa yo pa janm gen youn nan yo. Si w pa gen kapasite pou etidye medsin, pa fòse. Le grand problème de l'humanité, se paske nou, majorite nan nou, 99.9 pousan nan nou, ap eseye imite lòt moun. San ke kapasite nou pa apwopriye avèk sa moun nan. Chak moun gen kapasite pa yo. Si nou viv chak moun endividyèlman san ke nou pa mete kapasite pa lòt moun an evidans, asavwa nou kiltive talan ke nou genyen an, nou ka fè anpil bagay. E a paske m wè ti jwè a etidye medsin, m al etidye medsin. Si m pa gen kapasite pou medsin. E a paske m wè entèl al etidye jeni sivil, m ale mwen menm. E a paske m wè entèl al etidye antwopoloji, m ale tou. Men èske m gen kapasite? Èske m gen aptitid? Èske m gen etadespri pou bagay sa a? Ebyen, tan sa ou gaspiye a, gen posibilite ou gen dwa peye sa chè. Li enpòtan jodi a, li enpòtan pou w kapab konnen kisa ou dwe fè a tan ou. Tan ou se yon bagay ki presye. Ou dwe kiltive l nan yon bòn manyè afen ke ou kapab reyalize le nesesè, otreman di lesansyèl nan vi a. Gen posibilite, gen posibilite ou ka fè gwo bagay. Petèt si sa moun t ap di jounen jodi a de mwen, menm avyon m te ka pa wè anfas mwen jounen jodi a. Paske lòm ka ba ou defi, li di w konsa, si ou pa fè tèl bagay, ou pa konsa. Non. Se tan w lan pou jere, moman pa w la. Ok? Si papa w te gen yon bourik, omwen fò w bat pou gen yon moto oubyen yon machin. Ok? Si papa w te gen yon machin, omwen, bat pou w ka moute, menm si w pa posede avyon, bat pou w vwayaje an avyon. Gen posibilite jodi a, si w pa depase papa w, gen posibilite pitit ou yo gen dwa pa depase w. Darachepye. Nou tout ki la nèt gen kapasite, nou fèt tout fèt ak talan. Ok? Nou soti apati de zewo. Jounen jodi a, gen moun ki te ban m defi dans les annales du passé ki te di ke m pa t ap dat, m pa t ap dat. M pa konn konbyen fwa m moute avyon nan lavi m. M pa konn konbyen fwa m moute avyon nan lavi m. Gen anpil moun ki te di pa t ap dat, pa t ap dat. Moun ap jiskaprezan la, yo poko moute avyon nan lavi yo yon jou. Ou konn poukisa? Paske lòm pa gen kapasite pou ka pwofetize sou lavi w, pou lòm di kisa w ap devni. Men se ou menm kisa w fè ak tan w lan. Èske w kiltive tan w lan ki nesesè? Èske w mete tan w lan an evidans? Se posibilite. Sa se moman ki rive jounen jodi a pou w kab travay. Pou w kab travay darachpye avèk anpil entelijans. Pa imite moun. Si w wè moun ap vwayaje an avyon, posibilite. Ou ka fè sa tou, ou èt imen menm jan avè w. Ya, menm jan lè chinwa, lè zalman, lè ameriken, gon sosyete de haut niveau, paske peyi yo pa gen twòp koripsyon. Gen posibilite, e ou menm, ou gen kapasite, m konn sa. Ou menm ou gen kapasite, se pa moun k ap pwouve kapasite w, se ou menm ki pou travay kapasite w, travay talan ke w genyen an, afin w ka fè anpil mèvèy. Kite m di w, kapasite w genyen an, non sèlman ou ka arive a etone tèt ou, e w ap etone lemonn. Ok? Moun ou wè ki fè avyon an, moun ou wè ki fè machin nan, yo pa gen yon kapasite espesyal. Men gen posibilite, ou gen anpil talan. Ou kwè nan talan w. M kwè nan sa. Gen posibilite pou travay talan an. Wè, pa jamè met espwa sou moun. Pou konnen ke moun pral ede w fè tèl bagay, moun pral ede w. Men se tan an. Que faisiez-vous au temps chaud? Se sa fiti a mande. Que faisiez-vous au temps chaud? Se sa lafoumi te mande sigal la. Sigal la te di, je chantais. Ok. Ebyen, foumi an di konsa, pandan l te apwovizyone anpil bagay pandan tan, li di, dansez maintenant, dansez maintenant. Posibilite tan an, egzekite tan an pou pa rayi frè ou, egzekite tan an pou pa rayi sè ou. Men se ou k ap travay darachpye, travay an avantaj, afin ke ou kapab rive au sommet de la pyramide. Moun ki rive yo, yo pa gen yon sèvo espesyal non. Men gen posibilite, poukisa gen nwa dan la NASA, poukisa gen nwa kounye a wo grade dan lame amerikèn, poukisa gen nwa dan lakademi fransèz, poukisa? Se sa, la capacité du flacon, li pa depann de koulè, men èske w prè pou w kiltive talan ke w genyen an? Jodi a, sa se pa tan pou preokipe w de sa lòt moun ap fè, de sa lòt moun ap devni. E twa, kiyès, kisa w devni? Ok, ou te fè pa de yon klas elèv ki te entelijans, ki te gen anpil entelijans, men jounen jodi a, kisa w te kisa w fè a entelijans ou a? Èske entelijans ou sèlman w ap opine de lavi lòt moun ou pa, oubyen ou pran l pou w kapab travay daraachepye sou sa? M ap raple w jodi a ou gen grann valè devan lanati. Ou ka fè pati de moun k ap deside pou planèt la. Men ou mete an evidans tan an. Pa pran tan pou jape, kwèdèk, bagay ki pa gen enpòtans pou ou. Men pran tan an pou kab fè bon bagay, pou kab kiltive talan an. Ou gen grann kapasite pou kab fè sa. M envite w pa kab fè sa, paske tan m nan m jere l. Ti tan sa w ap pale avè m pandan m nan travay, m pran ti brek, m di kwa ban m chwazi, m gon enspirasyon k moute m di ban m pale a zanmi m. Si w renmen videyo a, ou kapab like paj mwen an, Amos El Conquistador, ou ka pataje li, an menm tan ou ka ban m yon subscribes, ou ka ban m comment, sa volonte pa w. Kanal la rele El Conquistador, Amos El Conquistador sou YouTube. Bon, bonswa. Merci à vous.